Bonjou, bonswa zanmi entènot. Se toujou avèk menm plezi a, menm satisfaksyon an nou rejwenn ou pou nou kapab pataje de videyo, pataje de enfòmasyon avèk ou. Si w deja abòne, mèsi. Si w poko abòne, nou envite w fè sa kounye a menm. Envite zanmi w, pwòch ou k ap use rezo sosyo yo, abòne avèk chanèl Jean David Info. Pa bliye, lè w abòne, ou aktive ti klòch notifikasyon an, ebyen, sa ale dwat nan kè nou. E se sèl fason w ap ankouraje nou pou travay n ap fè a, pou nou kapab pote pi bèl videyo pou ou. Ebyen, nan videyo sa, nou pral pale w de enstabilite politik ann Ayiti. Nou pral montre w kòman peyi Dayiti se yon peyi ki vrèman enstab sou le plan politik. Nou konnen yon peyi ke politik li enstab, ebyen enstitisyon yo tou yo enstab. Pa gen anyen ki kòmanse, ebyen k ap fini. Ou ankò p ap gen kontinite. Ebyen se ap dezòd total. E nou tout kapab konstate kòman nan peyi Dayiti, ebyen jodi a sitiyasyon li mangonmen. Sitiyasyon an li makònen ou ankò sitiyasyon an peyi a an dekrechendo, sa vle di an debandad, tout bagay an dezòd. Pou montre nou kòman ke nou menm nou pa ka jere pouvwa, nou pa ka jere kesyon manda, sitou sa ki gen a wè avèk prezidan yo. Ebyen, peyi Dayiti se yon peyi ki gen 217 lane depi li pran endepandans li. Soti lane 1804 pou rive 2021, ebyen sa fè 217 lane. E pou 217 lane sa a, nou pase 58 prezidan. Prezidan aktyèl la, mesye Jovenel Moïse, ebyen li se 58èm prezidan repiblik la. Ebyen, pou 217 lane sa a, pou 58 prezidan sa, ebyen gen 10 prezidan sèlman, 10 prezidan sèlman, ebyen ki okipe yon espas de tan ki anviwone 140 lane. Sa vle di 10 prezidan ebyen fè 140 an sou pouvwa an Ayiti. E rès 48 prezidan ebyen li pase sèlman 76 lane. E nou pral wè an mwayèn gen 10 prezidan, ebyen manda yo an mwayèn li egal avèk 14 lane chak. E nou pral wè rès 48 prezidan, ebyen an mwayèn manda yo estime a 1 ane edmi, sa vle di anviwon 1 an edmi, piske gen 10 sèlman nan 58 la, ebyen ki pase, ebyen 141 ane o pouvwa. Ebyen, nan videyo sa, nou pral gade, ebyen, kiyès 10 prezidan sa yo ye, ki pase plis tan sou pouvwa an Ayiti. Nou pral mande poukisa 48 prezidan, an mwayèn, yo chak fè 1 ane edmi, e poukisa gen yon lòt gwoup, an mwayèn, ki fè, ki se 10, ki se yon kantite ki trè trè redwit, ebyen ki pase an mwayèn 14 an sou pouvwa, an totalite, yo 10 la yo fè 141 ane o pouvwa. Èske se paske yo te pi byen travay? Èske se paske yo te fè plis devlopman? Poukisa yo te fè tout tan sa? Epi gen anpil prezidan ki pa menm fè yon mwa. Gen sa k pa fè 2 mwa, gen sa k pa fè 5 mwa. Ebyen, nou pral pote 10 prezidan sa yo ki fè plis tan sou pouvwa an Ayiti pou ou. N ap pran yon kout poz, pa bliye abòne avèk chanèl la. Mèsi bokou. An premyè pozisyon nou genyen Jean Pierre Boyer, se te yon mulâtre, ebyen se prezidan ki pase plis tan, ebyen ap gouvène peyi Dayiti. Nou konnen Jean Pierre Boyer sa a, li menm ki te peye yon kantite sòm dajan ki enòm, ebyen pou lendepandans, e se li menm tou, ebyen ki te okipe, ebyen la Repiblik Dominikèn pandan anviwon 21 ane, e anpil moun jounen jodi a estime ke Boyer se youn nan prezidan ki fè peyi a plis tò. An dezyèm pozisyon nou genyen Faustin Soulouque. Ebyen Faustin Soulouque se te yon militè ke li ye, li te batay ebyen pou la guerre de l'indépendance e li pase 20 an, 5 mwa, 5 jou. E Soulouque sa, li te menm arive kouwone tèt li anperè. An twazyèm pozisyon nou genyen Jean Claude Duvalier. Jean Claude Duvalier li menm avèk papa l yo te fòme yon dinasti kote yo te gen yon pouvwa ebyen ki te pase de pè an fis. ebyen, se avèk Jean-Claude Duvalier, ebyen, peryòd diktati sa li ta pral pran fen le 7 fevriye 1986. An katriyèm pozisyon, nou genyen Henri Christophe, ki se te youn nan ewo de la guerre de l'indépendance, e anpil moun konnen sou le non de Wa Batisè, paske li te fè anpil bagay. Ebyen, Henri Christophe te pase 13 an 11 mwa nan tèt peyi Dayiti, e sitou la partie nord de la République d'Haïti. An senkyèm pozisyon, nou genyen François Duvalier, ke tout moun konnen sou non Papa Doc. Se te yon doktè, a yon sèten moman, li te batay anpil, ebyen pou te kapab eradike yon maladi ki te rele pyan. Ebyen se li menm ki nan tèt dinasti, ebyen li menm avèk pitit li Jean-Claude Duvalier te fòme. Li pase 13 an 7 mwa nan tèt peyi a. An sizyèm pozisyon nou genyen Alexandre Pétion. Alexandre Pétion li menm se yon ewo de la guerre de l'indépendance, ebyen nou konnen se yon politisyen ki vrèman, vrèman ebyen rize, ebyen li gen anpil riz lakay li, nou konnen kòman ebyen li te arive ebyen fòje de lwa nan konstitisyon a lepòk, ebyen pou li te kapab rive prezidan o depan de Henri Christophe. An setyèm pozisyon nou genyen Sténio Vincent, ke anpil Ayisyen konnen kòm segon liberatè, puiske se sou gouvèneman Sténio Vincent an 1934 ke, ebyen, lokipasyon amerikèn te pran fen. E li pase 2 manda nan tèt peyi a e li arive boukle tou 2 manda sa yo. An uityèm pozisyon, nou genyen René Garcia Préval, tou prè de nou la, ebyen ki pase 10 an nan tèt peyi a an 2 manda. E se premye prezidan e sèl prezidan ki arive, ebyen, fè 2 manda, ebyen, ki boukle yo depi aprè 86. An nevyèm pozisyon, nou genyen Lysius Félicité Salomon Jeune. Ebyen, se youn nan prezidan ayisyen ki te byen fòme, nou kapab di, e se youn nan prezidan tou, ebyen, ki te fè pati du parti national, ki te gen anfas li le parti libéral, ki te gen nan tèt li Boyer Bazelais, e nou konnen anpil batay ki te gen alepòk, ebyen pou kapab kenbe pouvwa. An dizyèm pozisyon, pou nou fini, nou genyen Fabre Nicolas Geffrard. Fabre Nicolas Geffrard, ebyen se youn nan prezidan, se te youn nan konbatan de la guerre de l'indépendance, se youn nan ewo nasyonal nou yo, ebyen Fabre Nicolas Geffrard, ebyen nou konnen gen yon evènman ki te rive sou gouvènman l lan, yon pitit fi l te arive asasinen nan salon lakay li, e li pase 8 an 27 jou nan tèt peyi a.